Pa gen zanj ki la. Nan sans sa, se pou legliz la reveye l. Se pou legliz la souke kò l. E gon sòm, gon vèsè ladan l ki di, ton Dieu ordonne que tu sois puissant. Li lè pou chak grenn manm legliz la pwisan. Se trè enpòtan. Nenpòt gwo otorite pè nenpòt ti lougawou, nenpòt malfektè. Li lè nou menm manm legliz la. Depi n te antre sèlman n met jenou n, nou konvèti, fò yo kòmanse gon respè pou nou, gon krent pou nou. Se pou legliz la amelyore relasyon l avèk Bondye. Se venken. E relasyon nou pral amelyore a, se pa relasyon patwon ak anplwaye a. Paske jodi a yo plis pran Bondye kòm patwon, tout moun ap mande Bondye touche. Men m vle se yon relasyon senyè ak esklav. Nan Lik 7 la, yo di lè sèvitè a fin fè travay li, li p ap tann yo vin rele l vin chita sou tab la. Men l ap tann ankò lòt chaj pou l al akonpli. E l gen pou l di tèt li, m se yon sèvitè. Jodi a la, nou wa plis nan, pastè yo plis wa nan legliz la ke Jezi. Pouvwa pastè yo gen nan legliz la jodi a, Jezi pa genyen l. M ap mande pastè k ap tande m yo, diminye pouvwa w, kite Jezi egzèse pouvwa l. Se Jezi ki epou a, se pa epou w ye. Se Jezi ki chèf la, se esklav ou ye. Se Jezi ki Senyè a. Amelyore relasyon w ak Jezi kòm Senyè. Jodi a, nou pa vle Jezi renye sou nou an Senyè. Se sa k fè, ki dwa yon esklav pou l foure bouch nan yon bagay san l pa konn sa mèt li vle? Ki dwa yon esklav? Kout frèt w ap machande. Se trè enpòtan. M sonje Izrayèl, Bondye pale l di, kite tèl peyi travèse peyi w la pou l ka al bat yon lòt peyi, se mwen ki voye l. Wa a fon frekan, l pa kite lòt peyi a travèse. Bondye bay lòt peyi a fòs pou l kraze l. Gen kèk moman, gen de sitiyasyon k ap pase, legliz la dwe sou jenou l, legliz la dwe sou po vant li. Kit nou reyini ansanm, kit nou lakay nou,